bonswa ansanm avèk tout oditè, oditris Media 307 yo. Ankò yon fwa, nou retounen lakay nou ansanm avèk emisyon ke nou konnen ke w apresye anpil la, ki se Med Preventive. Jodi a, se yon emisyon ki toutafè espesyal, paske jodi a, se yon jou espesyal, paske se dènye dimanch mwa de me ki senbolize fèt dè mè. Donk, nou pwofite de okazyon sa a pou m kapab salye tout manman, pou m kapab di yo bòn fèt. Prensipalman, m ap pwofite pou m kapab salye manman pa m. M ap pwofite tou pou m kapab salye Pierrelaine Perard, ki se yon dezyèm manman pou mwen. E nou si e sèten ke jounen sa a jodi a, avèk konsèy sa yo ke nou pral pote pou manman yo espesifikman jodi a, lè y ap yon bagay ki ap hors pair, ki ap ekstraòdinè. Pa kite antèn nan, n ap retounen touswit pou nou kapab pote sa nou genyen nan dyakout nou pou nou. Byen, jan nou te di l talè a, jodi a se yon emisyon toutafè espesyal. Pa le fèt ke jodi a se yon emisyon ki toutafè espesyal, nou vini ansanm avèk yon sijè ki diferan de sijè ke nou konn abitye genyen avan yo. Jodi a, an lonè ansanm avèk tout medam yo, nou pote yon sijè ki konsène fanm. Sijè jodi a se yon sijè ki a tit bokou plis enfòmatif. Nou si e sèten ke jodi a sijè sa li pral fè nou anpil plezi e n ap aprann de li tou. Nan tout sosyete nou konnen ke depi le modèn mond, se aktyèlman la nan sosyete pa nou yo la ki se sosyete ki plis modèn nan, yo vin bay medam yo plis enpòtans. Avan se pa t fasil pou medam yo. Ok, bagay yo te trè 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 difisil pou yo. E kòm etan done ke nou nan domèn medikal, jodi a nou pral pote yon enfòmasyon a tit medikal ke nou si e sèten ki ap itil nou. Èske nou te konnen premyè fanm, non premyè fanm ki te gradye an medsin? Si nou pran l de fason jeneral, premyè fanm ki te gradye an medsin, se te yon dam ki te rele Trotula de Salerne. Trotula de Salerne se yon dam ki te viv pandan peryòd onzyèm syèk e douzyèm syèk. Donk, Trotula de Salerne, li te redi anpil nan yon sosyete kote ke se gason ki te gen dwa pou kapab etidye syans medikal. Donk, li menm, li te entegre lekòl de Salerne, e se lekòl medikal, kote ke li te soti gradye pami mesye sa yo. Se te premyè fanm gradye de medsin alepòk. E li te fè anpil, anpil inovasyon, sitou nan sa ki gen pou wè ansanm avèk lasante dè fanm, nan spesyalite sa ki rele aktyèlman jinekoloji obstetrik. Byen, an nou kite Trotula de Salerne pou nou kapab rann yon omaj bokou pli enteresan ansanm avèk yon fanm oubyen yon potorik fanm ki pa la ankò, ki mouri, men ki te fè yon eksplwa. Nou sot pale de premyè fanm ki te gradye de medsin de fason global, men jodi a, kounye a la, nou pral pale de premyè fanm ki te gradye de medsin ann Ayiti. Premyè fanm ki te gradye de medsin ann Ayiti, non li se Yvonne Sylvain. Yvonne Sylvain se l'une des filles de notre grand poète haïtien Georges Sylvain. Yvonne Sylvain fèt le 28 juin 1907. Se te yon dam, yon jèn dam ki te entegre lekòl de medsin, li gradye e se te premyè fanm ki te gradye an medsin, premyè fanm ayisyèn ki gradye an medsin. Aprè, li te fè yon spesyalite an jinekoloji obstetrik e li te pase plizyè ane ap travay nan lopital jeneral. Yvonne Sylvain pote anpil inovasyon nan sistèm sante nou an. E Yvonne Sylvain se yon moun ki te patisipe nan sa yo rele entwodiksyon pap tès ann Ayiti. Pou moun ki pa konnen kisa ki pap tès lan, se notre fameux test de Papanicolaou ki se yon tès ki fèt pou kapab detekte si genyen selil kanserijèn ki ap parèt o nivo de kòl matris nou. Donk, Yvonne Sylvain se yonn nan moun ki te patisipe nan entwodiksyon pap tès ann Ayiti. Yvonne Sylvain, li mouri a laj de 82 zan, se te yon 3 oktòb 1989. Donk, mes chers amis, Medam yo, nou si e sèten ke n ap santi nou trè fyè e toujou genyen nan tèt nou yon estim ki wo, paske tout sa yon gason kapab fè, nou kapab fè l tou. Yvonne Sylvain, première femme graduée de médecine en Haïti. Donk, se te sa ke nou te pote pou nou kòm enfòmasyon pou jounen dimanch sa a, ki se yon jounen espesyal ki dedye à toutes les mamans, oubyen nou kapab di plizoumwens ki dedye aux femmes. Merci beaucoup, n ap retounen semèn pwochèn si Dye veut pou yon lòt edisyon de Med Préventive.